Bonjou, kòman nou ye? Se Maestro Valentin. E mwen tyen aske pou m fè ti videyo sa, jisteman pou ede des frères dans la foi, e m santi ke e gen dè fwa tou fò m fè ti pale, ti pale k ap ede, k ap ede. Ok, sitou nan ministè de chan kote ke m ap evolye. Ok. Maten an m pral nan yon antèman, epi tou pandan m pral nan antèman, m di bon, e ban m fè ti videyo a, paske l ap enpòtan. M prale dirèkteman. E adoratè, salmis, oubyen direktè de chan, nou bay asanble a twòp mizik bouyi vide, oubyen nou fè twòp copy paste nan playlist yo. Poukisa m di sa? Paske nan preparasyon yon sèvis, mwen jwenn yon playlist ki pase devan m deja. Playlist sa menm jan, menm bagay, menm time signature, prèske menm bagay. M pa di prèske non, menm bagay. E m konn kiyès ki te ban m playlist sa deja. Ok, yon lòt adoratè vini, li ban mwen l. Men pwoblèm nan se pa le fèt ke li ban m playlist sa non, se li gen menm tonalite, epi moun nan tyen aske pou l chante l menm jan. Lòt gwo pwoblèm mwen genyen, se pa menm sikonstans kilt la. Se pa menm bagay sèvis la. Yo pa gen menm tèm, e pa sa moun yo ap preche. Se pou yon lòt bagay y ap preche, epi tou tyen aske pou w jwe e menm playlist la. Mwen reyalize ke nou bay Bondye, nou gen manke respè, respè, respè nan preparasyon yo. Answit, m santi ke gen plajya. W ap kopye yon playlist, sa ka rive bon, ou renmen yon playlist yon sèvitè te fè oubyen yon sèvant te fè. Men, li pa ka tout kote. Konprann? Yo ka ban m yon playlist sa. M gentan santi playlist sa se pou konsekrasyon legliz la, gon bagay l ap chache, oubyen pou fèt legliz la, oubyen yon aksyon de gras. Ou pa ka pote l yon dimanch kote ke y ap fè yon premye dimanch kote sèvis la, legliz la prepare pou Sentsèn. Le fèt ke anchènman mizik yo bèl epi tou just lonje yo ba nou. Epi tou nou menm n ap just pran nou bwè. Epi legliz la menm nan gade l kontan. Ou pral rive nan yon lòt legliz, ou fè menm bagay la. M konn rive tou, m konn jwenn adoratè oubyen adoratris, salmis, ki pa janm vle bay playlist. Sa se yon lòt videyo pou m pale sou sa. Paske le Senyè renmen lè ou fè preparasyon. Paske nou menm avan n vin sou tè a, le Senyè prepare pou nou. Nou pa ka lonje yon bagay kèlkonk ba li. M pa konnen. Nou pa ka bay Bondye nenpòt bagay. Mizisyen yo, mizisyen yo, yo pote yon playlist pou ou, se ou k ap dirije, se ou, e pa ou k ap dirije non, se ou k ap jwe sèvis la. Ou wè, dimanch sa a, yo ba ou playlist sa a. Lòt dimanch, yo ba ou prèske menm playlist la. Ou pa di non, ou pa eseye ede moun nan pou l jere playlist la, epi tou just ou prale, n ap ban m, n ap bay menm bagay. Gen de rès de mizik m konn tande, sitou nan live yo. M p ap site non mizik yo pou sa pa bay pwoblèm. Men nou chante mizik sa twòp. Nou chante mizik sa yo twòp. Bondye pa statik. Sentespri renmen divèsite. Nou bay Bondye diri sòs pwa legim maten, midi, swa. Ò, sa ka rive ou pa vle chante, ou pa vle chante mizik nan chan desperans lan. Ou vle chante lòt mizik, bagay sa yo. Ok, men use yo byen. Pa kopye kèt. Sa m ap di a, li deranjan paske m viv ladan l. Moun nan pote playlist sa ban mwen epi tou li tyen aske pou l jwe l menm jan, ò se pa menm bagay. Bon, omwen l ta fè ti chanjman, l ta chanje tonalite a, oubyen li ta, donk, ann jere sa, ann jere sa. Paske asanble a li menm, li vini pou l jwenn yon bagay nèf, yon bagay ke Bondye kite pou li. Konprann? Sa ka rive ou menm ou pa gentan prepare, epi tou just vini, ou vin lage, ou vin lage. Kòmsi moun yo p ap swiv ou, y ap swiv ou. E avantaj li genyen, w ap sou rezo sosyo, tout moun ap wè, epi w pa fè yon ti efò anplis pou prepare, prèske menm mizik yo, menm playlist yo, tout moun gentan konn sa w pral bay, tout moun gentan konnen, men kiyès k ap gide w? Se Sentespri k pou gide w, pou ba w mizik. Si w tonbe rive nan nivo pou w ap kopye playlist pou w ap chante, kèt gon bagay, gon koneksyon ou pa genyen, gen yon entimite ou pa gen avèk le Senyè. Paske Sentespri ap ba w bagay nouvo. Gen de mizik la ki poko janm epwize. Se paske Bondye poko jwenn moun ki pou chante yo. Gade pou wè. Demen si Dye ve ou pral dirije. Pran yon ti tan. Mande Bondye yon mizik pou asanble a. Mande l, Senyè, ki mizik k ap bon? Ki kantik k ap bon pou asanble a? L ap ba ou l wi. Sa m ap di a la, se moun ki gen koneksyon avèk le Senyè. Se pa moun ki just vini, ok, ou ki nan pèfòmans. Se moun k ap kreye atmosfè, k ap tande la vwa de Dye. Answit, m pral di w, mwen menm antanke maestro, m konn fin fè yon playlist avèk yon adoratè epi tou Bondye, nan grenn, nan pil mizik li, adoratè a pran, Bondye just chwazi yon grenn. Epi grenn mizik sa a, frè mwen, li fè 30 minit avè l ap adore. Ou santi pèp la sous, ap resouse l. M pa gen dwa, mwen menm antanke direktè mizikal, m pa gen dwa fache non. Paske se la Bondye jwenn moun yo. Se mizik sa l te prepare pou moun yo. M pa vle videyo a long, men m si e sèten ke Bondye genyen sèvitè k ap travay pou li byen. M pa ta renmen nou menm tou pou nou rantre, pou nou gwosi lis moun k ap fè bagay la kòmsi voup vap, konprann, kòmsi rien n'était. Paske Bondye merite plis ke sa. Kokoye a, li met po ladan l. Fig la, li met po ladan l. Tout bagay le Senyè fè, li fè l byen. W ap vin, ou gen gras Bondye sou ou deja. Ou pral prepare w, ou gen kapasite, l ba w kapasite, l met gras pou w kenbe yon kilt, pou w adore avèk pèp la, pou w mennen l vers le trône de la grâce. Mete ti tan pou sa. Pa ban m, bon, e pa mwen non, pa bay plajya, pa fè plajya. Kopye playlist moun, chante lòt mizik ki, yon playlist ki te fèt deja. Sa ka rive ou ka chante yon playlist ki te fèt deja. Men, fè l selon dikte Sentespri. Enpòtan sa m ap di a wi. Antouka, ke Bondye ba nou fòs oubyen ouvè je nou pou nou konprann sa m ap di a, paske mwen menm, m konnen, m konnen vrè adoratè yo, sila k ap adore le Senyè e an espri, an verite yo, le Senyè pale avè yo, li fè yo konnen sa pou yo fè. Se bèl bagay lè w ap pran dikte nan men Sentespri. Se bèl bagay. Ke Bondye beni nou, ke Bondye fòtifye nou. Ke l ba nou yon espri renouvle. Ke Sentespri ranime kè nou pou n konnen nou pral travay pou li, pou n prepare. Amèn. Amèn.